Bon, jodi a la m gen yon kesyon ki vrèman pètinant. Kisa m te ka di? M wè jan bagay yo ap prale Ayiti a la, tout bagay yon ti jan vrèman rèd jan m te ka di a. Paske m wè anpil moun ap di, oh, e Bondye ki pral vini, e Jezi ki pral vini, Labib te di sa, Labib te di si, Labib te di sa. Bon, men vrè kesyon. Daprè sa m wè, nou menm kretyen nou di konsa ke Jezi gen pou l vini. Èske Jezi ki gen pou l vini an se sèlman pou kretyen yo l ap vini ou dimwens l ap vini pou tout mond la? Paske sa fè m di sa, lè m byen gade m wè gen lòt relijyon ki gen lòt dye. Lè w ap pran relijyon islamik yo ke se Allah ki dye pa yo, lè w pran moun yo priye Bouda, lè w pran an End ankò, la tèlman chaje dye, moun sa yo priye Krishna. Èske lè Jezi ap vini se pou tout nasyon l ap vini ou di mwen dye sa yo m wè moun yo genyen an se yon lòt dye yo ye oubyen se menm Jezi a? Sèl sa kesyon m poze a m ta renmen moun reponn mwen èske lè Jezi ap vini se pou tout nasyon l ap vini e lòt nasyon ki gen dye pa yo a paske m konnen chak moun priye yon dye chak nasyon priye yon dye prèske chak nasyon gon relijyon ki dominan ladan l m ta renmen yon relijye oubyen yon relijyez reponn mwen. Paske kesyon sa vrèman nwi m se jousi. Èske lè Jezi ap vini se pou tout mond lan l ap vini? E lòt moun ki gen lòt dye yo, e dye pa yo a, èske se li menm ki menm Jezi a ou di mwen si y ap tann dye pa yo a vini tou?